Denied. Misye pran rantè a, m ap kite l pran mezi li ka pran men m fè echanj misye avèk pitit li a. Misye mèt pran nan tè a, men m ap pran ti gason an. Bèl ti grimo, bèl ti gason. Misye se yon grimo misye ye tou wi, bèl ti gason. M di m ap pran pitit la nan plas rantè a. M di paske papa a se vòlè l ye. Se ti vòlè k fèt la. M di m ap pran pitit la. Epi m leve nan maten byen bonè. Byen bonè. Li poko menm jou. Epi m rantre nan lakou a. M pran pòz son bagay m ap chèche. Men misye t ap dòmi, li pa gen kontwòl mwen. M al kanpe nan kwen kay la. Pandan m kanpe nan kwen kay la, rapidman m pa gen lòt bagay m fè, m plake. Pase li potko fin jou nèt, men te prèske jou. Epi m plake, pandan m plake, epi rapidman m met bouch mwen, epi rapidman m repete non ti pit la sèt fwa. Pandan m repete non li sèt fwa, epi rapidman m espedye yon espri anndan. Espri sa a, se yon dyab yo rele Azouboumba. Sa vèy nou bwè san timoun tou wi. Nou ka kanpe nan mi an la, m kole bouch mwen nan mi an epi m bwè tout san timoun nan gen. Pafwa, m konn gen san m ay bwè, san an tèlman cho, l ap boule bouch mwen, m lage atè nan kwen kay la m al ale. Sa se san Jezi anpwazone yo wi, ou pa di amèn. E pa tòti non, paske sa m ap di w la gen bagay m poko ka di paske m pa ka fin pran tout temwayaj yo. Se ladan m ba w. Gen bagay m a gentan esplike w tande lapè Bondye avè w. Paske m konn ay bwè san pitit kretyen m pa ka lave l. San an cho tankou se yon dlo k ap bouyi. M rale san an m pa ka lave l. M santi gagann mwen cho si m lage anndan gòj mwen l ap kangannen m. E si m gen malè m bwè san an m a lave l. Timoun ap mouri. San cho, Bondye fè san cho, li bouyi san. Gade, te m di w bagay byen, gade wè. Pandan w ap priye Bondye, gade tout sa w ka fè pou Bondye fè l pase. Bagay Bondye fè pou fanmiy ou, ou pa ka peye sa. Pafwa, gen anpil nan nou k ap tande m la, ki la, se yon mèvèy Bondye fè k fè w la. Wi, lapè Bondye avè w. Pafwa se yon boul mirak ou ye. Gen dyab, gen malfektè. Sa m ap di w la e pa blag yo ye. E devan sa k genyen ou poko tande anyen menm. Ou pa di amèn non. Ou poko tande anyen menm. Paske m poko rive nan faz kote m tounen bèt m antre anndan kay la, m sere anba kabann nan. Gen bagay m pa gentan di. M konn tounen chat m anba kabann nan la. Timoun nan sou kabann nan, manman papa kouche manman anba kabann nan. Timoun sa pa fouti dòmi. M konn fè timoun nan bat manman l. M ap jwe a bonnanj li anraje l ap zongle moun. Chak fwa li wè chat la pase chat la se anba kabann nan li ye. M ka fè manman an fè nwit lan la, timoun ap devore l, grache zòrèy li, mòde l, rele anmwe, ou pa ka kenbe bò isi, l ap kenbe papa l. Gen bagay, gen anpil bagay ou poko konprann. Pafwa, gen moun ki pa konprann Bondye l la ki Bondye l ye. Pafwa gen de ti, gen de pitit wè ou genyen la. Dyab la vin pran l an pèsòn wi, se lesyèl ki pa bay pase wi, lapè Bondye avè w. Pafwa ou konn wè yon ti bèt k ap mache nan mi, ou konn se yon bèt li ye, se yon moun k anndan wi. Tèlman nou gade, tèlman gen bagay ki misik, m pa gentan esplike w anvan jou yo fini, gen kèk bagay m ap gentan fè w tande. Lòm nan tounen menm gwo papiyon vin pran nanm timoun wi. Gwo papiyon nwa. Lè m anvi pran nanm timoun lajounen, m konn tounen gwo papiyon nwa m antre nan kay la. Lè w wè gwo papiyon an pase, m ap wè m depi w wè m fè 3 wonn timoun nan, premye, dezyèm, twazyèm, ale m ale kriz pran timoun sa a mouri pou l mouri. Li pa ka viv. Sèl Bondye. Sa fè gen anpil bèt ou wè k pase sou pitit ou nanm nan pa ale, se paske Jezi kloure nanm nan. Li kloure nanm nan, paske gen, paske labib di celui qui confesse Jésus comme sauveur et Seigneur sera sauvé wi. M pete azouboumba anndan. Pit la rele wouyy! On sèl rele rele wouyy la. Epi rapidman espri a soti avèk nanm miche. Soti soti avèk nanm miche, nanm nan tounen yon ti zandolit vèt. Espri a pran fòm on rat, li antre anndan anpi pran nanm nan. Pandan nanm nan soti, li tou pran l, li kouri file nan mi an, anpi li glise desann devan m. Lè li rive devan m, anpi m nèke ouvè men m, li lage zandolit la nan men m pap, m kenbe on zandolit vèt, m kenbe l, men m vin lou, menm jan avèk pwa timoun nan, paske azouboumba gentan pran espri timoun nan ban mwen. Misye kòmanse rele depi katrè edmi di maten an. I katrè 5 aprè midi, misye ap rele paske nanm nan gentan nan men m. M pran nanm sa a. M di m pral fè misye depanse yon ti kòb pou visye. M ale nan gwo nich fwomi, kote m pase m te kote k gen jaden bannann ki gen tankou touf bannann, kote k gen plizyè pye bannann. M ale m pran zandolit sa a. M mare 4 pye l avèk fil, Epi m ale m pran zandolit sa a, m lage l nan mitan nich fwomi an. Toutan nich fwomi an, toutan fwomi yo ap manje zandolit la. Pitit la ap rele anmwe, kò l vin fè boul boul. Tout kò l nèt vin fè boul boul a lenstan menm. Anvan jounen an fini, kò misye tèlman fè boul, kò misye vin anfle, men wotè. L ap rele, yo pa ka kenbe l, doktè bay piki, li rele pi rèd, yo bay siwo, li rele pi rèd, yo bay gren, li rele pi rèd. Men m konnen misye ap rale 8 jou, paske zandolit la ap fè 8 jou, se yon nanm li ye, se pa yon vrè zandolit. Si te yon vrè zandolit, nan yon jounen li t ap mouri. Men se yon nanm li ye, ale di li ka rale 8 jou anvan ti gason an mouri. Tèt cho! Misye ap vire tounen, tèt anba. Lè doktè pa ka fè anyen, rapidman yo di, misye, pa gen lòt bagay, si w ka fè yon bagay, degaje w la, pase jan m wè pit la la, li p ap viv non. Lòt moun nan zòn nan kouri vin di misye sa pa senp non. Nan zòn nan la, moun pa konn chape timoun non, met yo deyò, bagay sa yo. Rapidman, kisa yo fè? Misye pran ti pit la avèk madanm ni, l ale kay yon bòkò nan vil la, ki te rele bòkò Elifèt, ki te rete nan zòn ki rele Bwavèna. Nèg sa yo, saslè yo te ye. Lè w rive lakay yo, se kòche yo kòche w. Depi lè fi a rive, misye rive avèk ti pit la, misye kòmanse bay bil. Gade, misye kòmanse vann ti bagay li genyen, misye kòmanse fè kredi. Pou l ale, lè l wè pit la vin pi mal, pit la rele lannwit kon lajounen, li pa ka dòmi, paske nanm li nan nich fwomi. Kounye a misye kite kay bòkò a, li desann vin lakay la. Kounye a misye vin nan bouch mwen ankò. Kounye a m parèt, m di vwazen, sa pit la genyen menm? Li di, monchè vwazen, jan m wè bagay la, m ap pèdi pit la, paske m al kay bòkò, m depanse anpil kòb, m pa ka fè anyen, bagay sa yo. Misye ap plenyen. Lè misye ap plenyen, m plenyen ak misye tou. M di misye, enben monchè, se gason ye, met yo deyò. Paske ou pa ka gen yon timoun konsa la, pou l ap vin mouri la, konsa la, non, bagay sa yo. Misye di vwazen, m pa sa m fè ankò. M fè tout sa k m konnen k genyen nèt, anyen pa mache. M di misye, men, kòm se eseye n ap eseye vwazen m ou ye, m tande yon ti remèd yo te esplike, yon granmoun te esplike m, n ap pran yon chans. Men nan tenten m ap pase misye, paske m wè tout moun ap vini, vin sa k vin moutre yon sekrè, pran rad ti pit la, boule y, bay bwè, men m wè se rans yo, sa pa kay pran nanm ti pit la kote l ye. Gen sa k vini, koupe 7 bout sitwon, yo met anba tèt li, gen sa k vini, yo vin avèk gonm, gonm bwa pen, bagay, yo bagay li, yo fin pase l nan dlo, fè l bwè, pase sou li, tout se rans. Yo pran y a minwi, mete y nan laye, ay mete y nan mitan kafou, fè rizib, m konn tout sa k ap pase, men sa pa kay pran nanm nan kote m mete la, paske mwen se dènye dimansyon maji nwa m fè, se sizyèm dimansyon m fè, ale tout lòt moun k ap pale yo gen nan yo k pa menm fè yon dimansyon. Yo pa ka atake sistèm sa. M ale pou m pase misye nan betiz. M ale m fè misye pran vye tenten bagay fè. Konprann? M di misye ale nan mache a, fè vann yon chabon bagay, konprann? Vini, m di misye pile chabon an, fè yon beny. Konprann? Fè y bwè, fè yon pran yon tout pèson, yon bagay nan chabon yo, met nan kou l, bagay. Ale di tout moun ap di yon bagay pou m ka parèt kòm yon bon vwazen. M di yon bagay tou. Pase nèg la tou prè m papa m pa vle vin sispèk. Lè fini li pa ka sispèk mwen tou. Si yo t ap di w chache yon lougawou e pa mwen w t ap pran. Hein, moun pa ta ka pran m kòm lougawou pase figi m pa t make lougawou, lè fini pa make nan figi m nou pa ta ka di m lougawou kouman w fè pou di m lougawou. Gade, m fè piwèt. Gade, lè pit la gen 4 jou. Pral nan 5 jou. I anfle. Kounye a lè i rele vwa i pa soti ankò, i anwe. Sèlman l ap fè la, l ap rele vwa a pa soti. Sèlman lalwèt li ouvè, bouch li ouvè, men lajè l ap rele paske fwomi yo ap manje nanm nan. Kote l ye a? Legliz m pral di w yon bagay. Pandan misye vin rive yon lè kounye a misye gentan prepare la, li gentan pale ak kèk lòt moun la, konprann pou afè pase li gentan wè pit la p ap viv. E gen plizyè moun ki vini nan eta wè pit la gòj li vin anfle, nan eta wè figi misye, anpi li pa janm dòmi menm, l ap kriye lannwit kon lajounen, li pa pran tete, li pa manje, li pa pran anyen. Yo di misye, a, ou pèdi kou a wi. Pase jan m wè bagay la la, ou p ap reyisi. Legliz, m la ak misye. Gon aprèmidi, misye rele m, li di, vwazen, ou pa gen pyès moun pa w ou te ka ban m kòm referans pou fè yon dènye kout gidon mwen? M di misye pa gen pwoblèm. M di m pral ba w yon nèg kounye a menm. M ale m rele yon bòkò m byen avè l. M di m pral voye yon nèg ba ou la, kòche l. Mwatye pou mwen, mwatye pou ou. Legliz, gen bagay m ap di w aswè a. Gen bagay Bondye pa kite w tonbe ladan, gen bagay Bondye retire w ladan, gade. Ou ta dwe sèvi Bondye ak tout kè w, wi, lapè Bondye avè w. Gen bagay se tande w ap tande yo, gen bagay se temwayaj moun w ap tande. E gen moun la ki te nan sitiyasyon sa, Bondye retire yo ladan. Ou ta dwe renmen Bondye. Wi, m pral mennen misye, se vre, men se yon konplo m fè, m pral fè lajan sou misye. Epi l ap mouri kanmenm, paske kote m met zandolit la, fò m ta retire nanm nan kote l ye a, e fò m ta va pase l nan lwil, e fò m ta mete l yon kote pou tout kote yo blese zandolit la, pou li ta geri, epi aprè kèlke jou, pou m ta vin voye l nan fetay kay la, pou nanm nan rantre sou bit la ankò, pou li ka viv. Paske zandolit la gen plizyè jou la, vòmi ap manje l, nanm nan, ale ti pitit sa pa ka viv fasil. Lè m rive m fè kondisyon a bòkò a, bòkò a dakò. Lè yo vin avè misye, gade, m di bòkò a fè tout gwo kou estratejik ou konnen k genyen nèt pou fè gwo kòb ak misye. Depi lè li vini, premye bagay m di misye, m di, di konsa, pit la pa gen nanm sou li. Lè li parèt vre, premye bagay, premye kout chandèl bòkò a fè, li di misye, pit la pa gen nanm sou li. Misye di, wi papa, pa gen nanm sou li. Li di nanm pit la lwen. Li di pou m ka jwenn nanm pit la, w ap bezwen 7500 dola avèk 35 kòb. Misye di pa gen pwoblèm papa, m ap jwenn li. Misye kouri pran papye tè, papye kay, l al fè eskont. Li di m pral pase pit la nan yon ti sèkèy anba tè. Nou ale tankou se yon zonbi nou pral fè l ye paske li pa gen nanm pou nou rale nanm ni. Tout sa yo mwen k ap bay misye piwèt kòman pou li fè lajan sou misye. Li fouye yon tou vre. Li te gen ti sèkèy li anndan, li pran pit la, li mete nan yon ti sèkèy, li met pit la nan yon tou, fè seremoni, konprann, ap vire won devan bouch tou a, mete yon kòd, fè rizib, fè tenten, konprann, rapidman, lè li fè nwit lan konsa ak pit la nan tou a. Epi lè li jou, li leve pit la, li pran l. Lè li nan kafou avè l. Lè li rive nan kafou a, li benyen nan kafou a, lè li fin benyen, li di yo mèt ale avè l. Aprè 3 jou, y a pote l ba li. Epoutan, Pit la pral mouri. Kounye a mwen menm ki wè y ap fè kòb a misye, m pa vle pitit la mouri vit, m ale nan nich fomi an, m retire zandolit la, m mete l nan yon espas pou fomi pa jwenn li ankò, e dekwa pou misye ka, pou pit la ka fè kèk jou plis, pou m ka gentan fè plis kòb. Lè yo gade yo wè misye. Kounye a, se yon ti soulajman m bay tou wi. Paske fomi yo pa mòde zandolit la ankò. Pit la pa rele. Ah, lè yo wè pit la pa rele, m ay kot misye, m di sèlman, m fè pit la pa rele ankò. M di yo pral tounen kote w la, tounen yo tounen, bay yon bil pi rèd, mwatye pou mwen. M di si w gen malè w pran yon goud nan mwatye pa m nan, m ap touye w. Misye di non monchè anperè, avozòd, li di bon si w vle m ap ba w twa ka menm, paske misye konnen m ka tchwe tout moun lakay li. M di misye wè bèl kou m ap fè pou ou, sèlman yon sèl bagay, va ou pran nan kòb mwen. Misye di pa gen pwoblèm monchè, m pa ka fè bagay konsa, legliz tande byen, m soulaje pit la. Lè yo gade yo wè pit la soulaje, li pa rele, y al kot misye vre, rapidman misye ba yo yon bil. Yo kouri, y al fè sakrifis, yo kouri bagay sa yo pote kòb la vini. Misye separe kòb la ankò avè m, 3200 dola, ren pou ren. Alò konn a pitit dòmi nèt, pitit la dòmi 2 jou, ou konprann, bon! Bon, sa w tande a, rapidman misye di yo li gen yon bagay pou li fè k rele ranvwa. Ranvwa, li di fò li fè ranvwa, konprann rapidman pou timoun nan, ale di pou trètman fèt definitivman. Ranvwa a se yon arèt, bay manti, tout sa se lajan. Pou ranvwa a fèt, fòk gen yon kabrit. Kabrit la, fò yo fè bon manje, ou konprann? Fòk yo fè bon diri ak pwa blan. Fòk yo mete pye kochon ladan, ou konprann, bagay sa yo. Fòk gen nenpòt 3 galon kleren. Fòk gen laye nèf. Lè fini, fòk yo gon prè de 4000 konbyen dola pou y al depoze nan Kafou ankò. Tout sa yo se bwas mwen. M di misye sèlman lè kabrit la mouri, on bò pou mwen. On bò pou fè manje ranvwa. Bò pa m tande pou fin kòche kabrit la retire bò pa m nan ban m tou an kè pou voye ban m. On bò pou nou chak. M di va pa m nan manke on pye. Se di a monchè anperè m di a m tou konnen m konnen nou entèlijan. Sèlman m pale avè w m ap mete w deyò, piga w bare m tou bagay sa yo. Misye di pa gen pwoblèm. Legliz tande byen. Konplo a fèt la pou moun yo se nan verite a yo ye. Men se yon sèl bagay m ap di aswè a. Gon leson m vle fè pase k fè se temwayaj sa m pran aswè a. Gade, Jezi di, Je suis le chemin. laverite e lavi. Kèlkeswa moun ki p ap swiv Jezi, ou poko nan chemen an. Kèlkeswa moun ki p ap swiv Jezi, ou poko gen verite a. Kèlkeswa moun ki p ap swiv Jezi, ou poko gen lavi a. Ou pa di amèn, ou pa dakò? Ou poko gen yonn nan sa yo. Pandansetan, m ap gade kijan misye ap manipile moun yo, yo aksepte tout bagay, y ap fè depans, y ap bay lajan, y ap fè sesi, y ap fè sela, epoutan, pit la nan wout pou li mouri, epoutan moun yo ap depanse lajan. Nanm nan toujou nan men l, nanm nan poko sou li. Sof ke li pa rele ankò, je l fèmen, lè yo bay tete a, li pran l. Men nanm nan nan men l. Gade misye kouri, misye al pran kòb pi rèd pou li vini achte kabrit, vrèman nèg yo fè tout bagay. Epi rapidman gade, m pa byen di w bò kabrit mwen vin jwenn mwen, konprann, rapidman kleren vin jwenn mwen, epi mwatye kòb ranvwa a vin jwenn mwen ankò. Gade. Bagay la byen pase. Lè yo fin fè ranvwa, aprè 3 jou, m ale m pran zandolit la ankò, m lage l pi rèd nan nich foumi an. Pit la kòmanse rele pi rèd, kò l repran boule ankò, menm jan l vin anfle pi mal. Paske zandolit la te gentan blese deja, li vin ap remòde ankò, li vin anfle, kounye a toutan li nan, l ap rele tchwit, tchwit tout nwit lan, misye ap rele anmwe menm jan. Yo kouri kot misye ankò, misye pa ka fè anyen ditou. Kounye a bòkò a di mwen m te travay, nou wè pitit nou soulaje, enben si se yon kontra nou te fè, se yon dèt nou dwe, se yon bagay nou fè n ap peye, mwen m pa kenbe anyen paske mwen menm m fin travay deja, m pa gen anyen m ka fè pou nou, si nou gen yon bagay nou vle fè, ay kay yon lòt bòkò. La, papye kay nan plan. Papye tè nan plan, tout bagay nèt nan plan, sa vle di yo pa gen lechwa, yo pa ka fè anyen. Enben, lè yo wè pit la ap mouri, a la dènye minit, te gen yon sè nan zòn nan yo te konn di k fou. Se yon sè k pa kite moun dòmi tou non tèlman li priye. Depi wè li fè 3, 4 è di maten, li pran megafòn li la, Li nan tout kafou, li pa byen konn si gen chanpwèl, li pa byen konn si gen lougawou. Li menm sa k pi rèd la, m kwaze avè l plizyè fwa m pa ka pran li non, lapè Bondye avè w. E sa k fè lè y ap di li fou, m konn di moun yo, manzè pa fòl non mezanmi. Men konpòtman l jan l ye a, w ap pran li pou yon moun fòl. Paske depi li kwaze avè w, li di, hey pitit Jezi dous, li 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 dous. Gade, l ap vann nan tout mache a, se yon sèl pawòl. Jezi dous, li dous, li dous, li dous, li dous. Ale di tout moun vin pran pou moun tèt cho. Li ka nan lari a, l ap mache an bwa, li demanlè, glwa! Glwa! Sa fè yo te panse se yon foli relijye k sou li. Epoutan, se pa anyen non, anvayi, anvayi ak Bondye. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Li anvayi ak Bondye, men yo pa ka konprann li. M kwaze avè manzè yon lè. M di m ap fè l kite devwa, m ap pran l tou vivan. Li leve a katrè di maten pou l al nan kafou, pou l al preche bay sa yo. Epi m te gen bann chanpwèl mwen avè m, m di n ap pran manzè. M di se yon bèl fanm li ye, li gwo fanm, l ap fè yon bèl vaj bèf, n ap fè l kite defo a. N ap al pandye megafòn nan devan lakay la, tout vye bib Chan Desperans yo. Epi n ap, tout moun ap, n ap retire rad sou li, n ap pandye rad yo, tout moun ap wè se chanpwèl ki pran l. Epi moun k ap leve 3, 4 è di maten yo, y ap tou konprann ke gon bagay nan vil la k ap pase, se pou yo sispann leve nan lè sa a, pou pa anmède moun. Lè manzè, m tande manzè nan kafou a, manzè ap chante. Pandan manzè ap chante, epi m di mesye yo ann apwoche pou n pran manzè. Legliz, se pandan m ap di w sa la, rapò a di se fè a m ap gade. Lè m prèske rive sou manzè, se mwen ki te pran devan kòm eklere, nèg ki te an tèt la. Kòd mwen nan men m, m ap pwoche pou m lanse manzè. Lè m rive anfas manzè, m tande manzè k ap pale, epi m wè se yon ponm dife k kanpe nan mitan kafou a. Lapè Bondye avè w. On gwo ponm dife limen, on ponm dife wouj. Epi m tande manzè k ap preche levanjil, epi li tounen on gwo ponm dife. M wè si m voye kòd la nan dife a, dife a ap boule kòd la. E kòd la, nou gen san nou ladan. Depi kòd la pran dife oswa li trennen atè, n ap mouri mò vant pase. Depi kòd la koupe, 3 jou, si y al avè l, 3 jou yo ka touye nou ladan. Ale di kòd la pa sipoze koupe, li pa sipoze boule, kòd la sipoze la. Nou dwe rantre avè l lakay. M kanpe m ap gade dife a. Jis li jou. Lè l jou manzè parèt moun. Moun y ap di k fòl la. Pafwa lè w pa konprann yon bagay, lè w pa konprann yon moun pa fè kòmantè. Tande lapè Bondye avè w. Pase Bondye manifeste avèk nan mitan moun jan l vle. Li pran chak moun yon fason. Li manifeste nan tèt chak moun yon fòm diferan. Gen moun se an silans li rete pou Bondye jwenn li. Gen moun pandan Bondye li sou li la, gade li ka pouse louya depi isi a rive New York. Men sa pa vle di se fòl li fòl. Bon, se Bondye l ap bay glwa. Men majorite moun bò lakay fi sa te panse li fòl. Men mwen menm, pandan 3 fwa. On premye fwa se dife, dezyèm fwa m kwaze avè l, pandan m ap bat pou m lanse l, li devan l ap mache nan tout wout la, l ap preche. Chak fwa pou m rive dèyè l pou m lanse l, anpi vwa a di m wè, tankou pye l sispandi, anpi li pran devan chou. M dèyè l, m pa ka jwenn li, kòd mwen nan men m. Chak fwa m prèske rive pre l, m pral tire kòd la, vwa la di m wè pye l leve konsa, anpi avanse lòt bò. M dèyè l, m fè nwit lan, m fè tout rès bout maten an dèyè l nèt, anvan li fè 5 è di maten, jiskaske kòd la nan men m konsa, anpi solèy kòmanse leve, m foure l nan valiz mwen. Men chak fwa pou m rive dèyè manzè, anpi li avanse. Tout sa yo e pwisans. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Twazyèm fwa, twazyèm fwa. M ay tann li devan pòt lakay li. Pandan l ap ouvè pòt la, m di m ap pran l. Paske m di fò m trase yon egzanp sou manzè. Se li k pou fè moun sispann leve bonè. Paske lè yon nèg fin fè nwit l ap danse chanpwèl, w ay kouche, pou moun sa yo vin ap ba w pwoblèm nan kabann nan, sa se pwoblèm li ye. M di m ap pran yonn nan yo, anpi en pwen sè tou. M ay kanpe anfas pòt la. Pandan m tande li kòmanse pase gon bòt depi lakay li anvan li soti lari, li kòmanse priye byen fò, li kòmanse chante, anpi klow! Li ouvè pòt li, m di bon jodi a li pran. Kòd mwen te nan do m, piye nan kwen bwa. Men pòt la, l ap soti, m piye nan kwen bwa, anpi kòd mwen nan men m. Pandan li klow! Li ouvè pòt la, anpi rapidman m di li pran, anpi m tande pye a fè plap, pye a soti. Pandan pye a soti, anpi m tande moun nan fè plow ankò, li pouse pòt la, anpi li pase kadna, li klèp! Li fèmen. Men m pa wè pèsòn. M rale flach mwen. M flache. Anpi m tande manzè ki limen megafòn nan tow! Anpi li kriye elo, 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 Jezi renmen nou, bagay sa yo. M ap tande vwa manzè k ap pale avèk megafòn nan. Bondye envizib epi menm kote li ouvè pòt la li soti a, rapidman se vwa m ka tande m pa wè anyen ankò. Sa se dènye fwa pi m bay vag. M bay vag, lè m kwaze avè l, tanzantan m wè l, gen moun ki pa konprann ni mwen depi m kwaze avè l, m toujou salye l. Salye l, li toujou wè m, li di sèlman, sèlman, Jezi renmen w tande papa. Jezi renmen w, m di a. Jezi gentan avè w deja, mwen m pa nan afè Jezi mwen. Mwen m poze m m ap frape, te m di w byen, se menm dam sa a. Lè yo wè ti gason ap mouri, ti bebe a, 10 mwa. Epi rapidman, mesye a al kot dam nan, li di, bon, m pa gen lechwa. Chak maten w ap preche la, m pran nan yon sitiyasyon la, m pa wè sa pou m fè. Li di, m pral pèdi pitit la, premye ti pitit mwen a madanm mwen, 10 mwa, li pral mouri, m pa gen lechwa, tout sa m gen pase, de papye kay mwen nan plan, papye tè nan plan, tout bagay nèt. Li di menm papye tè granmoun ban m sere m mete nan plan. Li di kounye a m pa konn sa pou m fè, li di m rive nan yon sitiyasyon malgre tout kòb depanse, m ap pèdi pitit la kanmenm. Li di m ap pran Jezi, m fin ak tout bagay bòkò. Vye boutèy yo te bay pou li pase sou pit la, li pran tout, li met deyò, li kraze yo. Li boule vye mouchwa, li boule tout bagay. Mwen gade, me kwen an, m di w se yon rakèt ki separe nou. Tout sa k ap fèt, m la, m pa lwen. M ap gade. E pa sèl mwen k ap gade, lòt vwazen, lòt vwazin tou ap gade. M pa kwè moun ta frekan pou ta vin doute sou mwen. M ap gade, misye met boutèy deyò, li kraze, met vye mouchwa deyò, li kraze. Misye te gen yon vye bifèt li te genyen, li te yon bòs mason misye te ye, li te gen tout kalite pafen nèt. Misye tèlman nève, li leve vye bifèt la, tout bagay, li frape atè. Li di si nou te ka fè yon bagay pou mwen, pitit mwen pa ta rive nan eta sa. Si nou te ka fè yon bagay pou mwen, nou pa kite m depanse tout lajan sa, nou pa janm fè anyen, n ap vin di m lwa ginen, lwa sesi, lwa sela. Misye rale gazolin, li vide, li bay dife. Li boule tout, m kanpe nan yon kwen rakèt la, m ap gade misye. Epi lè li fini, li di vwazen, pa gen lechwa non, m di men sa l ye. M kè poze. Epi dam nan vini vre. Aprè misye fin depouye kay la. Epi dam nan vini. Li di anvan m priye avèk nou, m ta renmen mande nou. Mwen m ap tande tout sa y ap di, m pa lwen. Li di m ta renmen mande nou, èske n ap aksepte Kris tout bon, oswa se yon presyon nou pran? Se pou yon ti tan n ap pran l, se pou nou mete m alèz. Patnè a di depi w wè m te kraze bifèt sa a, M fin ak Satan pou letan e pou letènite. Paske tout sekrè, tout tan moun konn ap preche m di m poko pwè, se vye bifèt sa, avèk tout vye mouchwa granpapa m te ban mwen, manman m, yo tout fè m konnen se lwa ginen granpapa m yo te ban mwen la, se yo m te met la. Li di depi lè m met bifèt sa andedan kay la, lavi m ap pase mal, m pa ka jwenn bon travay, se ti kòb manje m ap fè. Li di men pitit mwen pral mouri, bon m kraze sa m fini, m fin avè l nèt ban m Jezi. Mwen m nan kwen rakèt la m ap ri, m di misye e pa sèl Jezi w ap pran, w ap pran Letènèl, w ap pran Sentespri, w ap pran tout zanj yo nèt. M di ou poko janm wè anyen. M di kò pitit la fin mouri m ap touye madanm ou, m ap fè madanm ou fou pran lari toutouni. Kon madanm ou fin pran lari toutouni, m ap fè machin kraze l, kon w fin antere madanm ou m ap fè w pran lari ou menm. Pou vòlè, m di m ap demoutre w ke vòlè rete vòlè. Ou pa ka vin koupe pye rakèt pran ti rantè la, tandiske ou konn lizyè, ou konn bann w ap rantre sou tè moun. M di m ap elimine tout fanmiy nan. M di misye ou poko konn anyen la. M di ou fèk kòmanse kraze bagay andan kay ou, paske mwen jan m kanpe la, m kanpe nèt e m pap ba w pase. Legliz tande byen. Misye met ajenou, yo bay Jezi. Madanm nan met ajenou, yo bay Jezi. Dam nan pran ti bit la. Pandan l ap priye andan, li fin priye avèk manman pitit la, avèk papa a. Pandan li met men sou ti bit la, pow! Anben li tonbe ranpli andan. Li di nanm bit la pa lwen. M di sa salopri sa vin fè la? Kounye a la, la m wè se bagay serye k ap regle. Lapè Bondye avè w. Mesye, gen moun Bondye sèvi avè yo wi. Lè yon moun bay Bondye kè l, papa, Bondye sèvi avè l wi. Li di nanm bit la pa lwen. Li di gad yon derespektan, gad yon derespektan mesye, gade sa moun nan ap fè pou yon ti rantè non. Nanm bit la pa lwen. Lè li di ti rantè a, m di mesye piga fi a vin mete m nan pwoblèm non bagay sa yo pase vwazen an se premye rete. Se arebò kote m nan l ap koupe ti pye rakèt yo. Kounye a m kòmanse nève nan lakou a. M di piga salopri sa vin ap akize moun la non bagay. Ou pa konprann. Depi w ap pale ou wè moun nan reponn, li koupab wi. Genlè w pa dakò sa m di a. Li koupab wi papa. Paske mwen manzè vle pale bagay yo twò klè, e nan eta pitit la pral mouri a, m pa ta vle nonm lonmen, men m tande manzè ap di nonm pitit pa twò lwen, se pou yon ti lizyè tè. M di mwen menm, m di pwotestan landjèz, m pa nan grenda bagay sa yo non mwen. Paske mwen m santi m kòmanse jan manzè ap pati a, li pa bon mwen. Anpi li di, Seyè, fè dega non. Anpi li kenbe bit la anlè konsa. Anpi li soti avè l nan lakou a. Tout moun ki t ap di l fòl yo, tout moun ki t ap griyen dan sou li yo, tout moun kanpe ap gade manzè k ap opere. Anpi bit la nan men l, li leve bit la anlè. Li leve anfas solèy leve, li di Bondye, men pitit ou te voye sou tè a pou l viv. Malfektè vle bloke lavi l. M konnen sa se pa ou k ap fè l. Depi se pa ou k ap fè l, ou pral fè malfektè a konnen se ou ki gen tout pwisans. Li vire bò isi, li fè menm bagay. Li vire bò isi, li fè kat fasad. Lè li fin fè kat fasad, anpi l ale, li fè bay sèvyèt pou bit la, anpi li mete nan mitan lakou a. Anpi li di, Seyè, menm jan Ezekyèl te pwofetize sou zo yo. Li te di, Lespri de Dye vivan, soti nan kat van, soufle sou zo yo kounye a pou yo kapab viv. Pandan manzè ap pwofetize pawòl sa yo, legliz sa m ap di w la e verite l ye wi. Pandan manzè ap pwofetize pawòl sa yo, Touf bannann nan pa t lwen vre non pase manzè di nanm bit la pa lwen e touf bannann nan pa lwen. Lakou m gen an se yon gran lakou l ye, gon bò k gen bannann nèt. Se nan mitan jaden, nan mitan touf bannann, nan mitan pil bannann yo, se nan mitan m ale nan yon touf bannann ki gen anpil fwomi, se la m met nanm nan. Lè m gade, manzè ap di Lespri de Dye vivan soufle, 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 l ap bagay. Mwen m pa okipe l, m yon sèl bagay, m nève lòt bò a. M di depi w wè yo gen foli nèg konsa, yo pran pòz yo gen tout bagay sou yo, ap vin pale tenten la. M pran pòz m anba gwòg mwen m ap joure. Manzè ap priye m ap joure men men te gen kèk moun ki sispèk mwen. Gen kèk moun ki di o, mezanmi, e pa Manno ap joure, sa Manno gen la? M di yo pa konprann, m di e bouzen k ap mache bay. Mwen m anraje nan lakou a, epi manzè ap opere. Lè manzè fin di Lespri de Dye vivan soti nan 4 van, bay sa yo vin soufle, m okipe l menm paske se mwen k ap manje bit la pou rantè a vre, jan l di a. M kanpe move, epi manzè lè li fin soufle, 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 epi rapidman li di, Seyè, ou poko reponn mwen. Li di, m p ap sot la san nanm bit la pa rantre sou li, paske se ou menm ki di, Je suis le chemin, la vérité. Li di, jodi a m vin la, e m vin la pou fè wout pou fanmiy sa, e m vin la pou fè limyè, e m vin la pou bay lavi. Li di, gade, li di malfektè a pa lwen. Li di malfektè a pa lwen, se pou malfektè a konnen pouvwa Bondye pi fò ke mechanste, pi fò ke lamaji. Li di mwen kote m kanpe la, bit la kouche nan mitan lakou a la, li di se pou antre nanm bit la sou li, paske ou te fè sa pou Laza, se pou w fè l la. Legliz, kote m kanpe lòt bò a, kè m kòmanse sote. Men m pa vle joure twòp pou m pa parèt twò aklè. Men m ap fè lè 100 pa, m ap moute, m ap menm vin. Gade, san m pa nan mitan dife, san yo p ap ban m baton, m swe! M swe w konn. Lè w sezi w swe wi apa. Lè w sezi w swe anpil paske gade, kounye a m ap moute pye m vin lejè, m ap moute lakou a, m ap desann, boutèy kleren nan men m ap moute desann. Epi manzè ap pale. L ap pale ak Bondye. Epi m fè yon jan m vire dèyè kay la, m kouri m al nan plenn bannann nan m voye je m. O o a, m ra fè m la pi rèd, a tenten l ap voye. Gade, m wè fomi ap mòde pi rèd. Epi m wè bagay ap voye, m di a tenten, m di yo mèt fè sa yo vle la, rizib l ap fè. M retounen ankò, m vini m pran yon chèz, m chita nan yon pye bwa k tou pre la kloti a, m ap gade. Lè l fè midi boul, se lè sa a zen pral eklate wi, lapè Bondye avè w. A midi boul, li di Seyè, se sa m t ap tann menm, men li fè midi. Li di, fè midi, m pral degaje m nan lari a, w konnen nan lari a m degaje m pou m viv, m pral fè vann komès mwen. Li di, m te di w m ap tann pou ban m lespri pitit la, te gon vwa k pale avè m, li di m l ap tann a midi. Anpi li lonje men sou pit la. Li di, kèlkeswa kote lespri pitit la ye a, m deklare se pou syèl la l fè dega kon lesyèl. Gade legliz ou pa mande m koze. Menm kote a, gon toubouyon k sot anlè. Pou toubouyon an desann nan lakou a. Toubouyon an sèke pit la tou won, sèke pit la tou won, sèke pit la tou won. Toubouyon an fè pou nan lakou pa m nan. Anpi toubouyon an desann dwat nan touf bannann nan. Anpi vire, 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 anpi manzè di lesyèl fè dega, fè mèvèy, paske pa sa w konn fè yè, ou ka fè l jodi a. Lapè Bondye avè w. Anpi yon lòt kadè, toubouyon an retounen nan lakou kote m nan ankò, li tounen nan lakou a, fap! Sou ti pit la, li vire tou ankò, pit la estène, fyèm! Anpi lè m gade m wè yon lafimen k ap moute nan touf bannann nan. Lapè Bondye avè w. On sèl tyè mi estène a, sa vle di nanm nan rantre sou li. Lè m gade, lafimen ap moute nan touf bannann nan. Lè m kouri pase dèyè a, lè m gade m wè touf bannann nan wouj ak dife. Sèl touf bannann kote nanm ti bit la te ye a. Sèl li menm k ap boule. Tout lòt pye bannann yo kanpe la nòmal, men touf sa pran dife. Menm kote bit la estène tyè, mi tou ap estène ankò. Bit la estène tyè, mi tou ap estène ban m ankò, estène tyè. Anpi l ale, li pran men, li depoze nan fontenn li. Li di m mete menm jan pitit Izrayèl yo, lè premye ne Ejipsyen yo ta pral mouri, Bondye te pase Moyiz lòd pou li touye yon mouton, pou li pase san nan lento pòt yo, ki te sele avèk yon pwisans ki di zanj lanmò p ap antre la. Li di m te Pataje live la, pataje live la. Mwen envite nou pataje l e nou pap pèdi sa. Malfektè k pou jwe avè w nan jou, ni pou fè anyen avè w ankò, jiskaske w gran e se yon sèvitè de Dye pou tounen. Lapè Bondye avè w. Anpi li fin pwofetize, anpi li pran pit la atè a, li di manman an, men pitit nou, fè Bondye konfyans, priye, maten, midi, swa, li di m pral fè nou kado 2 zam, tann mwen la, li kou antre lakay li, fap, anpi soti avèk yon chan desperans, yon bib kreyòl, lapè Bondye avè w. Li di m ban nou 2 zam sa yo. Li di tout lè n santi nou fèb, nou pa kapab, rantre nan 2 bagay sa yo. Anpi di Bondye ap ban nou viktwa, paske malfektè a, li pa lwen. Legliz tande byen. Nanm pit la rantre sou li. Sa k vin pi rèd nan istwa a, m di m ap demoutre manzè kiyès m ye. M ap demoutre manzè se ti lougawou l ye. Ti ame selès. M ap demoutre m ap touye pit la. Lè m fin touye pit la, m pral atake l pi rèd ankò. M di wè m te rate l 3 fwa. Sèt fwa si m ap peye moun asasine l. M di m ap peye nèg pou veye l lè l leve 3, 4 è di maten pou yo asasine l ak kout manchèt. M di, lè m atake misikman, m pa bon. M di, men kounye a, si nou antre pran l lakay li oswa nou veye l nan wout, l ap mouri. Legliz, m leve dènye tantativ pou m fin ak temwayaj sa aswè a. M kite sa gon semèn. Lè l fè egzakteman 3 zè di maten nan lè pou m al pran nanm ankò, m di m pral dèyè nanm nan ankò, m pral wè si m pa ka pran l. Legliz, M manke domaje. M nèke parèt nan kwen kay la. M nèke mete men m konsa. Pandan m mete bouch mwen, m pral entèpele lespri a pou l desann nan kay la. M lonmen lonbrit la yon premye fwa, yon dezyèm fwa. Epi m santi yon kout pwen tonbe nan rèl do m. Piiiiw nan kwen kay la. Lè m vire pou m wè èske se patnè a k leve pou l gen kontwòl mwen, m pa wè anyen. Lè m kouri m fè bak, m ap kontwole tout kwen yo pou m wè kote misye kanpe. Bay sa yo, m pa wè anyen. Lè m kou antre nan lakou, lakou pa m nan, m ap voye je m nan kwen an pou m wè kote, se lè sa m gade m wè yon bagay tou de blan. Kanpe nan kwen kay la, men wotè, men gwosè. Epi m di, an, se bagay sa ki ban m kout pwen an. Epi m antre anndan an tou dousman. M ay reflechi kounye a m vin met nan tèt mwen, sanble se kèk gwo dyab misye ay achte. Kounye a mwen menm, kisa w konnen m al fè? Pase m ay fè rechèch. M ay fè rechèch pou m konnen ki jan de dyab misye mete nan kwen kay la ki pou ante lakou a pou m pa rantre. Ou konn ki rezilta m jwenn? M entèpele 7 gwo espri pou vin ban m kontwòl lakou a. Chak espri ki vini yo, yo di m konsa, misye gen yon lòt pouvwa avè l. M di lòt pouvwa k avè l la kòman l rele e m bezwen nou ban m kòman pou m atenn li, pou non sèlman pou m pran nan bit la, pou m touye misye, pou m touye madanm nan. Espri yo di m konsa, pouvwa misye gen avè l la, pou m ta atenn li, fò m ta fè dènye dimansyon menm jan ak Lisifè. Sa vle di pwisans mwen twò piti malgre m fè jeni an sòsèlri. Sa i ye, yo pa gen kouraj pou yo di m se zanj Bondye k ap veye. Ou pa di amèn non, ou pa dakò. Yo pa gen pouvwa pou yo di sa. Yo pa gen kouraj pou yo di sa. Yo ban m manti. Lè yo di fò m ta menm jan avèk Lisifè, yon lòm pa ka menm jan avèk yon prens tenèb. Ale di m gentan wè m pap janm ka rive nan nivo sa a. Epi m di a pa gen pwoblèm. M ba misye vag. Depi lè m fin ba misye vag la, misye te konn salye m. M te konn reponn, depi lè m wè m fin pran kout pwen an nan rèl do. Nan kwen kay la, nan maten misye leve wè m nan lakou a, m ap bwose bouch mwen, Vwazen, kòman w ye la? Men je m, men je misye. Di vwazen m salye w, men je m, men je misye. Epi m tande misye di madanm nan, mezanmi, men m ap salye vwazen an. Li pa reponn. M di misye, w al pote madanm ou plent mwen, se pou w pran baton w vin bat mwen. M di m granmoun, m reponn moun m vle. Moun ki di m bonjou m vle reponn, m reponn, m pa vle reponn, m pa reponn. M fè misye ènmi. Se lè m vin kretyen m salye misye. Lapè Bondye avè w. Enben ti gason sa a m t ap touye la, aktyèlman la a misye gen 19 an. Ou pa di beni swa Letènèl pou sa? Misye gen 19 an e m byen si misye sot fè filo la. Bondye reyèl, te m di w byen. Pafwa lè konba a twòp pou ou, se Bondye pou remèt li. Paske l di je suis le chemin, la vérité et la vie. Gade m ap di w yon bagay, lè w gade w wè tout sa w fè kont ou, remèt Jezi konba a. Lè w gade w wè manman pa ka mete w deyò, Jezi ka mete w deyò. Lè w gade w wè papa pa ka mete w deyò, Jezi ka mete w deyò. Lè w wè lajan pa ka mete w deyò, Jezi ka mete w deyò. Lè w wè relasyon pa ka mete w deyò, Jezi ka mete w deyò. Paske l gen pouvwa. Li di gade, tout pouvwa m'a été donné dans les cieux. Tout pouvwa nan men Jezi l ye. Jodi a si ti nèg sa k ap viv li gen 19 an, li fè filozofi l, se pou l di mèsi Letènèl. Paske mwen m te fè tout plan pou m touye l, pou papa k t ap vòlè rantè. Men te m di w byen, konpasyon Bondye ale pi lwen. Kanpe sou pye w non, m pral remèt pastè mikwo a.